mwen vrèman rekonesan anvè ti fi sa ki te vin yon fanm bò kote m, paske lavi nou te kòmanse ansanm, nou gen anpil bagay nou andire ansanm, nou kriye ansanm, nou jwi ansanm, so pou mwen menm m pa t janm panse nou t ap separe, men ou aprann mwen ke lavi se yon sèl fwa moun viv, like ou pa ka tankou akoz de sa w te viv yè ou pral stop lavi w pou w ka di ok m pa ka viv, like toujou gen, toujou gen vi. Pou mwen menm m ap di Reina bòn chans avèk vi w, mwen vrèman kontan ou chwazi tèt ou e ou aprann mwen tou pou m pa janm fè erè sa ankò, pou m pral mete moun. Yeah, m di like, m pa gen anyen pou di vrèman, m ap di w mèsi e kontinye viv jan ke ou merite pou w ka viv paske m pa sur mwen te youn nan meyè moun ki ka fè w viv jan ke ou dwe viv lan e pou mwen menm mwen te panse ou te moun ki te ka fè m viv jan m te swete an men nan pwasès ke ou t ap eseye pou w te kapab viv ou blese m anpil e mwen pa sur ke blesi sa yo fè mwen mal, mwen plis panse yo aprann mwen pou m ka vin yon meyè gason e mwen vle di w anpil mèsi e m vle di w m ap toujou la pou ou e mwen pa gen oken anyen mal ke mwen panse de ou e mwen vle di avèk tout moun Reina pa t janm twonpe m, Reina te toujou yon moun si l twonpe m ou pa t janm okouran, li te toujou yon fi ki onèt e sensè so jodi an nou pa ka kontinye viv ansanm mwen konprann li. E èske mwen pral gen yon lòt madanm mwen pa konnen. So mwen ap kontinye viv e eseye chèche konnen pi byen kiyès mwen ye e kijan mwen ka fè tèt mwen kontan dabò paske mwen fè tout tan nan lavi m, moun nou wè nan show an la se mwen menm, men moun mwen te toujou ye sou entènèt la se te toujou mari Reina. Reina se yon moun ki timid, Reina se yon moun ki pa konn fè zanmi, Reina se yon moun ki pa konnen jan pou l sosyalize l. Mwen te pran egzakteman fòm ki te ka fè Reina plezi e mwen kontan paske mwen te ka mouri m pa janm viv akoz mwen te twò anvi fè kè w kontan. Men mèsi pou opòtinite ou ban mwen pou m kapab dekouvri tèt mwen, pou m kapab konnen pi byen kiyès mwen ye e pou m kapab fè menm moun ki ap swiv mwen yo tou kapab dekouvri vrèman vrè Marckendy an. Mèsi anpil e m pa gen anyen a di ankò. Yeah, you can hug her.